M ap salye tout moun ki pral swiv ti videyo sa a tou kout. Aktyèlman la, mwen nan yon kote ki rele Liberdade. Ki se an pòtigè, an kreyòl ki vle di libète. E bi oubyen objektif ti videyo sa a, se pou n moutre nou kòman pwovèb kreyòl yo nou kapab itilize yo pou nou kapab fè siksè nan mond lan. Ki rele piti piti zwazo a fè nich li. Ou wè zòn sa, moun ki konn gade fim Japon, fim ki fèt o Japon yo oubyen fim ki fèt an Chin yo, 2 peyi sa yo, yo yon ti jan sanble, yo gen menm referans nan afè e estrikti peyi an. Sa m ap moutre nou nan videyo sa, se m ap moutre nou kòman Japonè yo fè nich yo nan peyi Brezil. Tout nèg ki pot Meksik lan, k al Etazini, k al Lafrans, Kanada, lòt kote, Chili, zòn sa depi yo te pase Brezil y ap konnen l. Se egzakteman nan kapital São Paulo. M pral pase avèk nou nan yon mache, aktyèlman kote m ye an, ki se Liberdade an, se prèske Japonè ki fè l. Aktyèlman, si yon Japonè ap soti o Japon, l ap vin Brezil, fò l konnen zòn sa a, se la pou l desann. Poukisa? Paske li gen yon tonton, yon matant, oubyen li gen yon frè, sè, oubyen yon kouzen, yon kouzin, oubyen yon zanmi, yon kòlèg de klas oubyen yon kòlèg de travay ke l te rekonèt o Japon k ap viv nan zòn sa a. Ayisyen parèy mwen gen plis ke 10 an depi nou anvayi Brezil. Lè m di n anvayi Brezil lan, sa vle di nou ta sipoze gentan gon kote konsa. Moun ki konn gade fim o Japon yo, n ap wè l pil limyè sa n ap gade anlè an, se menm jan se konsa Japon fèt. Jan m di an, Japonè achte zòn sa. Nou wè ti mache sa kote m pral pase ladan l lan, se Japonè ki fè l. Donk, y ap vann tout bagay ki soti Japon. Donk, se yon peyi k ap fonksyone, peyi aksepte ba etranje yon zòn pou yo fonksyone, lefètke y aksepte tou peye enpo. Donk, nou menm lè n vin nan peyi moun yo, si n bezwen rete vrèman, menm si m konnen Ayisyen pa rete okenn kote, depi m piti m tande Ayisyen ap viv nan peyi Etazini, m pa kwè gon kote, gon zòn espesyalman ki pou Ayisyen. Lè m di pou Ayisyen, pa kote Ayisyen lwe kay, menm jan avèk Miami, m konnen sa, Florida, anpil moun lwe kay, anpil Ayisyen di zòn nan rele Ayisyen, men li pa konsa jan n ap gade an. Tout moun sa n ap gade devan m nan mezanmi se Japonè yo ye, ò mwen nan peyi Brezil. N ap gade limyè yo, jan yo fèt la, se konsa l fèt nan peyi Japon tou, sitou nan kapital Japon. Donk sa enpòtan anpil, menm si nou menm nou parèt la nan Brezil lan, nou pa rete, nou nèk pase n ale. Donk Brezil lan se yon kanal li te ye pou Ayisyen. Menm si nou pa rete Brezil, si, e m ap di sa, nan zòn sa kote m ye an, gen Japonè ki gen elikoptè, gen Japonè ki gen avyon. Yon moun ki gen avyon, se yon moun te kapab di ki gen dènye bagay nan mond lan, dènye byen yon moun te ka posede ki se avyon. Se yon bagay ou p ap janm ka gen kote lakay ou pou mete l dòmi. Pa jou, pou mete yon avyon dòmi nan Brezil kote m ye a ki se São Paulo, fò gen 50 mil reyal pa jou. Sa vle di yon moun ki gen avyon nan peyi sa, nan zòn sa kote m ye an, se yon moun ki gen anpil kòb. E nan zòn sa, gen Japonè ki gen avyon. Poukisa m vin avèk ti parantèz sa? Se paske genyen ase de biznis Japonè a mete la ki bay anpil lajan, e zòn sa, li pa t kreye pou kont li. Estrikti zòn sa, estrikti zòn sa, li pa t fèt pou kont li. Sa vle di kisa? Sa vle di Japonè a li kreye pwòp biznis pa l, pwòp estrikti pa l pou l kapab fè pitit li rich, fè fanmi, zanmi l rich, vin travay nan zòn sa. Sa vle di nou menm tou nou te kapab fè l. Moun ki konn São Paulo tou konn sa ki rele Bòpè a. Bòpè a se yon kote Ayisyen te kapab pran. Men, nenpòt moun ki fè nenpòt kou e administrasyon, l ap vin analize Bòpè an, l ap wè Ayisyen pa pre gen anyen serye. Poukisa? Premyèman, pa gon sistèm ki jere done ti biznis ayisyen yo. Epi sitou moun k ap vann biyè yo vann nenpòt jan. Jodi a pa gon kote yon Ayisyen oubyen yon etranje kapab ale pou l kapab achte yon biyè sou katon de kredi, pou l kapab achte yon pakòt, otèl, biyè a ladan l, tout bagay se pou l al Ayiti. Donk, se pa peyi n ap fè, se pa biznis n ap fè. N ap gade zòn sa yo devan m nan la, tout ti kay sa yo n ap gade devan m nan oubyen ti salon sa yo, ti sal sa yo, se Japonè ki lwe yo, Japonè ki gen otèl nan zòn nan, Japonè ki gen restoran nan zòn nan, Japonè ki gen kote yo vann lèt nan zòn nan, Japonè ki gen kote yo vann ti zanno, baton, bagay fa pou pase nan bouch, glòs, tout bagay sa yo se Japonè k ap fè yo. Donk, jan m di nou an, m pral vire nan zòn sa ankò avèk nou, n ap gade limyè sa yo anlè an, se Japon. ke yo sòti, Japonè a pran l, li fon zòn pou li, pou l kapab fè biznis nan zòn nan, pou l fè lajan, pou l pa bezwen depann de Brezilyen an ki deja nan peyi l, pafwa ki pòv, ki p ap regle anyen pou Japonè a ki fèk vini. Donk, se sa k fè peyi an li evolye. Aktyèlman la, èske gon Ayisyen oubyen gon Brezilyen oubyen yon Japonè kapab al Ayiti, di men tèl zòn, m pral akapare pou m kapab mete yon estrikti ladan l pou m fè lajan? Li enposib. Premyèman, sekirite an pa pèmèt sa. Premyèman, pa gen lojistik. Pa gen lojistik nan peyi an. Donk, sa yo bare, deja se baraj yo sèvi nan peyi Dayiti. Donk, ti videyo sa a, se m te vle fè l pou m te di kisa? Pou m te di egzakteman, nou menm Ayisyen k ap pede mache al lòt kote, gade yon Japon, se yon peyi ki totalman devlope devan Brezil. Poukisa yon Japonè vin Brezil? Se paske gen aktivite. Poukisa nèg lan soti, l fin etidye o Japon, l di le Brezil l ap vin envesti? Non sèlman peyi an, li kapab, pa rapò avèk mendèv, kapab pi fasil. Donk, Japonè ki soti o Japon an, gen travay li pa t ap fè Japon, ki se peyi l, l ap vin fè l Brezil. Donk, Japonè an li menm, li pa gen pwoblèm mendèv, paske menm Japonè sa ki fè travay nan zòn sa ke Liberdade an, li jwenn moun ki sot Japon parèy li ki deja gen biznis. Non sèlman gen kèk bagay nan kilti an li p ap jwenn, paske gen legliz japonè nan zòn nan. Epi limyè sa yo tou li te konn wè nan peyi l ki se Japon, li vin wè l nan menm Brezil la. Nou menm tou n ka fè yon zòn ayisyen anndan Brezil oubyen anndan Chili oubyen anndan Meksik. Kounye a jodi a gen anpil Ayisyen ki Meksik. Donk pou n kapab kraze kèk tabou mezanmi. Ann pa pede ap kouri, ap kouri, ap kouri se Etazini pou n ale, si n pa Etazini nou pa nòmal. Donk sa yo fè n fè anpil atansyon sou yo. Donk nou kapab rete pou n fon zòn ki se zòn ayisyen mezanmi. Donk lè n ap gade an, se pa pwoblèm peyi nou genyen, se pwoblèm moun. Paske lè Ayisyen vin Brezil, li pa rete, e chinwa, japonè l vini gade sa l fè. Tout ri sa yo m ap vire an, se ri kote japonè fè baz yo. Tout kote sa yo, la son gwo lopital n ap gade adwat mwen an, se japonè ki fè l, se japonè k ap dirije l. E n ap gade agoch mwen an tou, tout ti salon sa yo, se japonè ki ladan yo. Donk, ou konnen São Paulo kòman lari an ye, m p ap ka desann pou m al moutre nou figi yo, paske nou konnen japonè an, gon jan yo ye, figi yo ye, ou kapab wè yo, ou kapab rekonèt yo si se japonè reyèlman yo ye. Donk, mezanmi, se sa. Donk, nou kapab Chili, nou kapab Meksik, nou kapab fè baz nou, dekwa lè ti kouzen, ti frè vini, pou nou kapab pa gen pwoblèm. Jodi an la, si yon Ayisyen vin Brezil, li ka gen pwoblèm paske tout Ayisyen yo kite zòn nan, e gen estrikti nan Brezil. Kisa yon peyi oubyen kisa yon moun bezwen pou l kapab fè yon biznis, kapab pote l anpil lajan? Premyèman, l bezwen kouran, dezyèmman, l bezwen wout, twazyèmman, l bezwen gon kote ki pou legalize biznis li an. Donk, se bagay sa yo n pa genyen ki fè n ap kouri kite Ayiti. Donk, si n vin nan yon peyi genyen l, poukisa n pa rete ladan l pou n fè yon nich pou n kapab trase estrikti pa nou pou n kapab fè lajan? E mwen menm m gen plis ke 10 an Brezil, sa vle di Ayisyen gen plis ke 10 an depi l ap fè trajè Brezil la. Donk, nou te ka, si n te vle, nou te ka kreye yon estrikti tou pou n te kapab gon zòn. Lè yon ti Ayisyen parèy nou soti Ayiti, pou tèt li pa cho, ki kote l pral travay? Li te deja gen yon travay k ap tann li, paske gen antreprenè ayisyen ki nan zòn nan ki te deja moute yon baz. Pou videyo a pa long, m salye nou tout nèt ki t ap gade, ki pral gade videyo sa a, pataje l avèk zanmi frè nou pou n kapab jwenn plis enfòmasyon. Fè m plezi anpil lè m jwenn ti opòtinite sa a pou m kapab pataje l avèk nou mezanmi. Zòn sa nèt, n ap gade jodi a se samdi, se mache sa, tout moun sa yo k ap mache la se brezilyen ki vin achte nan mache japonè yo. Donk sa trè enpòtan ti videyo sa maten an m te fè pou nou. Mèsi anpil, pase bon samdi, bonjou, bonswa, sa depan de ki kote w ap t ap gade videyo a. N ap pale yon lòt fwa ankò.